se yon laboratwa k ap devlope teknoloji pou mèt fèy vèt. Nou devlope teknoloji nan zafè manje, nou devlope varyete, plan mayi, plan pitimi, plan pwa, e jan pou yo kiltive yo, pou yo pwodui plis, elatriye. Men jodi a, sa n ap prezante la, se tout pwodui ke Chibas ap devlope pou ki fabrike nan izin sa. E poutèt sa n ap prezante pwodui yo nan izin sa. Tout ekipman pou pwodui pwodui sa yo la pral enstale nan mwa k ap vini yo pou ke pwodui sa yo, yo pwodui an kantite endistriyèl. Pwodui sa, se Nutri Chidou. Chidou se yon chiko, ou ka wè se yon chiko l ye. Men pandan se yon chiko l ye, sa se yon chiko ki gen 17 pousan pwoteyin, sa se yon chiko ki gen 18 pousan pwoteyin. Sa se pitimi ak pwa kole. Li pa gen gou pwa non, ou ka al goute l. Li gen gou chidou. Sa se mayi ak pwa. 50 pousan mayi, 50 pousan pwa, 50 pousan pitimi, 50 pousan pwa. Manje sa yo, pandan se yon chiko ke ou ka bay yon timoun manje l, li panse se yon goute w ap ba li, se gate w ap gate l. E pandan se tan la, sa se yon manje konplè li ye. Lè w bay yon timoun Nutri-Chidou sa, se sèl bagay ou ka ba li, ou gen dwa pa ba li lòt bagay. Manje a natirèl, manje a konplè. Sa se chidoudou. Se yon chiko patat li ye. Moun yo renmen l anpil. Apa gen moun ki pete l pou vòlè. Moun yo renmen l anpil paske li dous. M pa mete sik pou l dous non. Li dous natirèl poutèt sik ki nan patat la. Sa se yon chiko manyòk li ye. Donk ou wè ou ka fè chiko, ou rele chidou manyòk, nitri chidoudou. Patat. Donk nou gen Nutri Chidou ki ka bay menm nan pwogram kantin eskolè yo, e nou gen chiko, chidou snack, chidoudou avèk chidou manyòk. Menm jan nou gen Nutri Chidou a, nou gen labouyi toplip. Menm jan nou te konn enpòte avwàn enstantane pou annik li prepare rapid rapid. Bon pa nou an pi enstantane pase pa blan. Sa vle di, labouyi nou fè, labouyi toplip nou fè, se annik lage poud la, annik lage dlo, dlo frèt si w vle yon ji kole, dlo cho si w vle yon labouyi, labouyi a tou pare enstantane toplip. Donk se yon labouyi toplip li ye. Donk labouyi toplip se yon lòt pwodui nou ka goute l isit la. Se yon lòt pwodui nou devlope pou mèt fèy vèt. Donk, nou devlope lòt pwodui tou, tankou nou devlope yon farin pate kòde, sa vle di yon farin 100 pou 100 mayi. Epi li gen kolas la, elastisite a, pa egzakteman tankou se te yon farin ble, men prèske. Sa vle di ou ka fè bon jan pate kòde avè l, ou ka fè pizza san gluten avè l, elatriye. Donk, gon pakèt pwodui ke laboratwa Chibas ap devlope pou konsòsyòm sosyete antrepriz agwo-endistriyèl Mèt Fèy Vèt. E se travay sa n ap fè. Mwen m se Gaël Pressoir, mwen se direktè Chibas, e laboratwa enstale Piyon. E se la tout rechèch ou wè la, tout pwodui sa yo, se non sèlman an Ayiti nou fè yo, nou pral fè yo isit nan izin sa, men se an Ayiti nou devlope yo. Pwodui sa yo te devlope avèk finansman BRH, Fon de Rechèch pou le Devlopman, avèk Fondasyon Kellogg, an pansan ak timoun nou yo, e nou devlope pwodui sa yo ak timoun yo. Donk gen moun ki t ap poze m kesyon èske timoun ka manje l, e an pansan a timoun yo nou devlope pwodui sa yo. Se de pwodui ke nou pral fabrike an Ayiti, Mèt Fèy Vèt pral fabrike l ak mayi lokal, pwa lokal, nou te wè te gen Akseso, donk Akseso ap vann pwa. Mèt Fèy Vèt ap achte mayi, ou gen lòt antrepriz k ap fabrike pitimi, e tout pwodui sa yo natirèl, pwodui lokal, pral vin mete ansanm nan izin nan pou fabrike tout pwodui sa yo. Nou wè gen yon tèks nan men w, se kisa sa ye? Sa se yon ti diven, e pa mwen ki devlope l, men se yon ti diven ke antrepriz agwo-endistriyèl Mèt Fèy Vèt fabrike, se yon diven mayi, li ekselan, se poutèt sa, lè m te avèk Tonton Bicha, nou te trenke, pandan li menm li t ap trenke avèk labouyi, anfen, ji kole Toplip la, mwen m t ap trenke avèk yon ti diven mayi. Nan sosyete nou an, nou toujou gen tandans ke yo di pwodui lokal yo toujou vann chè. E kijan w konprann sa? Kijan sa rive sou ou lè w tande sa? Jisteman, se anbisyon Mèt Fèy Vèt pou nou fè l alechèl endistriyèl, menm jan blan an fè l. E men nou pral kenbe l natirèl e pwodui, lè nou pral pwodui yo a lechèl endistriyèl, nou soti lechèl atizanal, nou ka vin konpetitif avèk pwodui enpòte yo. Non sèlman pou nou envite jounalis, envite tout pèsonalite piblik, tout moun ki te sipòte pwojè a nan yon fason oubyen yon lòt, e potansyèl envestisè, moun ki envesti deja, pou yo vin wè lajan yo mete la a, ki sa l fè. Donk, se sa k fè nou la jodi a nan espas la la, kote nou fè l tounen tankou yon showroom, kote nou depoze tout machin nou yo, kote n ap travay la, pou nou ka wè e travay ke n ap fè. Nou gen ti demonstrasyon ke nou fè avèk Chibas, ki se yon laboratwa de rechèch k ap ede nou devlope anpil pwodui. Donk, yo menm, nou fè chidou, chidou ki se chiko manman doudou. Nou fè l avèk plizyè pwodui, nou fè l avèk mayi, nou mete pwa ladan yo, nou fè avèk patat, nou fè avèk pitimi. Sa ki enpòtan, n ap eseye ba moun yo yon chiko avèk de valè nitritif. Kote ou konnen timoun lekòl la ap jwenn yon bagay ki ranpli l, kenbe l pou tout yon jounen. Apre sa, nou fè pen mayi, nou fè gato mayi, nou fè bonbon mayi, nou fè diven mayi, e nou fè akasan, nou fè akawout, se yon pwodui ke nou envante ki se yon melanj akasan avèk yawout, nou fè te glase, elatriye. E nou pa sèlman rete nan mayi, nou nan pwodiksyon kasav tou, e nou fè manba. E ofiramezi, n ap agrandi biznis lan, kote n ap pote plis bagay. Ok. Jounen inogirasyon, tout pwodui nou site la yo disponib? Tout pwodui nou site la yo disponib la, n ap goute nan kafeterya, nou ka achte. Men nou gen tchaka tou, nou gen pwennisik. Kòchon gra, tout bagay sa yo la, nou genyen jodi a la. Men gon bagay ki atire atansyon nou, ou di diven mayi, sa ki pral etone anpil moun ki pral gen pou tonbe sou videyo sa. E pale nou non, kijan sa ye menm? Monchè, diven mayi sa, gen de bagay se pa di pou yo di w, e goute pou goute. Trè bon. Diven mayi sa, nou gen lòt ti epis pou mete ladan l, nou mete zoranj ladan l, e li pran 3 mwa pou l fèmante. E li trè trè bon. E m pral pote plis kèp la paske tèlman nou ba moun goute kèp yo fini, nou pral dèyè kèp ankò pou nou fè moun yo eseye. E ou menm tou, nou pral ka goute, omwen n a fè entènot yo konnen sa nou panse. Tande. Se yon diven nou kapab wè ki fèt a baz de mayi, lui zoranj, epi li genyen sèlman myèl ki pote sik lan ladan l. Kèlkeswa yon moun ki dyabetik, kèlkeswa pwoblèm ou genyen, ou kapab pran li sèlman avèk moderasyon, men li pa genyen dè efè segondè, li pa genyen konplikasyon ditou. Li pa ka fè moun sou? Se alkòl kanmenm, sof lè w pran l avèk moderasyon, vwala. Egzakteman. E se yon diven moun ka itilize pou tout okazyon? Tout okazyon. Mèsi.